Salut, n ap di tout moun an jeneral byenvni sou kanal YouTube mwen an. Jodi a nou pral pale de obsesyon Fantom gen pou Rutshelle Guillaume nan. Oh yes, sa se bri lari a sa si w pa t konnen. Fantom obsede de Rutshelle Guillaume. Yes! Men anvan ke n kòmanse, nou wè yè atis la t ap bay BIC anpil love sou Facebook. Yes! Gen anpil moun ki fache paske Rutshelle pa fè menm bagay la pou Fantom. So nou tout la, n ap asiste. Nou konnen ke BIC, li bay Rutshelle anpil push nan kòmansman karyè Rutshelle. Li kwè nan bout talan Rutshelle Guillaume genyen an. So Fantom osi, yes, nou dakò a sa. Fantom osi te bay Rutshelle push. Nou wè yo fè 2 mizik videyo ansanm. Nou konnen yo byen ke mwen. Depi lè w pa la, e pouki w pa t konprann mwen, se sa, yeah. Fantom t al nan emisyon an, li bay lis nèg ki a Rutshelle. Menm an joke ou di moun yo, si w al nan yon emisyon ou pa ka bay lis moun ki kouche avè yon moun. Hein? Relasyon Fantom avèk Rutshelle Guillaume la, li pa t sèlman amikal, zanmi, atis, te gen yon bagay seksyèl ladan l, yes! Pifò nan medam k ap swiv, pifò moun ni gason tou, yo ka analize. Paske ban m di w, si yon moun pa konn kouche w, yon moun pa nan yon relasyon avè w, kòman l ka di yon seri de bagay sou ou? Menm pou bòz li p ap di l, sitou Fantom wi, e pa nenpòt ki non, Fantom! Ebyen se la wi, lanmou, lè lanmou vire lòlòj ou, lè w obsede pa yon moun, gen de bagay ou ka di, aprè, ou di mwen menm ki di sa? Mwen menm? E pa vre. Pou moun nan rive an piblik pou l ap eksprime l kòmsa? Non. Mwen menm mwen se pa fanatik Fantom. Mwen se fanatik Rutshelle Guillaume. BIC osi. Of course, depi yon moun k ap fè bon bagay, mwen se fanatik ou. Men, lè moun nan fè yon bagay ki pa bon, nou ka di ke sa l fè a pa bon. Sa se yon bagay nòmal wi, kòman yon atis ap fè grandi? Kòman zanmi nou ap fè grandi? Lè l fè yon bagay ki mal nou pa ka di l sa. So, je nou pa nan bounda nou, nou wè sa k ap fèt la. Se la ke nou ka wè malin Fantom nan pa janm geri. E pa sèl Fantom nou ka di alepòk ki te obsede lè Rutshelle kite yo. Ou di Roodboy wi. Bagay la pase konsa, Roody pa t prepare. E nou wè apre Roody te nan yon studio, li te di kounangyèt manman fanm nou sonje? Yes! Lè w damou yon fanm, fanm la fè yon seri de bagay, fanm la kite w nan yon fason dwòl tou, dèfwa lòlòj ou ka chavire. Ebyen lòlòj Fantom chavire. Ou konprann? Se sa k fè Fantom ka fè yon deklarasyon konsa. Se pa rekonèt li pa rekonèt Fantom kòm yon papa mitan nan karyè li non. Se pa sa non, men li pap ka bay Fantom love la pa rapò a deklarasyon Fantom te fè piblikman. Non, sa pap fè l byen. Hein, e fanm nou ye, pa gen youn nan fanm k ap asepte yon deklarasyon konsa. Ebyen guys, se yon bagay ki senp kòm bonjou. Jan ke n wè a la guys, Fantom pap ka jwenn love la an piblik, petèt an koulis nou pa janm konnen. Se te tout pou jounen jodi a, pa bliye guys abòne w kounya sou kanal YouTube mwen an pou w ka toujou ret konekte avè m. Bye bye, à la prochaine!